Mezanmi, nou konnen Velody li menm, li pa konn nan zen. Ok? Nou konn Velody pa konn nan zen, Velody pa konn antre nan afè moun. Men sèlman, nou pote yon ti nouvèl pou ou. Bonjou, bonswa tout fanatik yo. Alò, n ap mande si w fèk rankontre avèk chanèl la, desann anba sou la men dwat. E w ap wè kote ki make abòne a, teke dwèt ou, abòne. E sou la men goch, w ap wè ti pous dwèt la, like videyo a. Mezanmi, nou genyen yon jounalis ki t ap pran ti plezi l ansanm avèk mennaj li. Ebyen, malerezman, videyo a pran lari. Videyo jounalis la li menm avèk mennaj li pran lari. Mezanmi, koze a anpil. Koze a anpil, li anpil. Jan m wè a, pito nou pran yon ti chèz pou n chita, pou nou pran zen. Mezanmi, pa lonmen non m non, m pa nan zen non. Wi, se jan m di nou an. Jounalis la li menm, li gen ti mennaj li. E yon kretyèn ankò. Ok? Jounalis la, li se yon kretyèn, nou kapab toujou wè videyo kote l ap chante legliz, l ap adore, tou sa. Men, li te toujou gen ti boubout li. Lè l bezwen pran ti plezi l, li toujou al pran ti plezi l ansanm avèk ti boubout li. Ebyen, sa ka rive, pase, jounalis la li menm, li al pran ti plezi li ansanm a mennaj li, men nou konnen yo toujou renmen fè ti videyo, aprè lè yo fin pran ti plezi a, lè yo fin jwe ti match yo byen jwe, aprè pou yo al gade, pou yo wè kiyès ki te bat lòt. Èske nou la? Pou yo wè kiyès ki te genyen match la. Men, malerezman, videyo sa yo te rete nan telefòn mennaj la, ebyen, bagay yo te vin pase mal. Ebyen, sa k pase? Mennaj la li menm, li arive pibliye videyo mennaj li a nan lari. Kote li ap jwe match la, l ap fwape wòch, l ap pile pitimi, ebyen, li lage videyo a. Mesye, men konsèy mwen pou nou. Paske nou konnen Velody li menm se papa konsèy. Ke l te sou Velody Info, se papa konsèy, ke l te sou Evel Michel, nou toujou rete papa konsèy. N ap mande, mesye, fòk nou pa fè yon jan de bagay konsa. Afè kesyon nou al pran plezi avèk mennaj nou, pou nou ap fè videyo an, mete la, nan aprè, lè nou gen yon ti pwoblèm avèk moun nan, pou nou ap pibliye videyo a, mesye, sa pa antre nan sosyete a, sa pa lojik. E, pa bliye, demwazèl sa a, premyeman, li se yon moun legliz. Dezyèmman, li se yon pèsonaj piblik, li se yon jounalis. Ebyen, pou arive fè sa, sa vle di, e kò ou denigre e demwazèl la. Ebyen, nan moman sa a la a n ap pale an, demwazèl sa a, li pa nan bon, li pa nan bon eta menm. Papa l mete l deyò, tèlman yo santi se yon wonte paske fanmi an se kretyèn. Èske nou la? E pou medam yo, konsèy pa m pou nou, toujou fè yon fason pou nou pa kite sa pase nou. Wi, nou konnen plezi a bon, nou toujou renmen aprè, lè nou fin jwe match la, pou nou gade kiyès ki te pi byen jwe. Ann eseye pa fè sa. Olye pou nou fè sa konsa, si nou vle pran plezi nan match la, mye vo ke nou mete yon miwa anfas nou, e pandan n ap jwe foutbòl la konsa, n a gade miwa a, n a pran ti plezi nou, dja nou fini. Olye nou fè videyo, epi videyo sa a li menm, se li menm ki pral kont nou pi devan. Paske se pa premye fwa bagay sa rive. Ok, se pa premye fwa bagay sa rive, se vire tounen e nou toujou jwenn mesye yo pibliye videyo kote y ap pran plezi avèk medam yo e sitou mennaj yo oubyen madanm yo. An nou eseye kòm jere may nou, paske sa gen lanmò ladan l. E lalwa kapab ba w anpil tan prizon pou sa a. E fanmi timoun, fanmi moun nan kapab elimine w. Paske nou konnen nasyon nou an ki se nasyon ayisyèn nan, yo pa jwe. Poutèt sa ke ou fè a. Ok? Mesye, m ap pale avèk nou tout. Ann eseye pa fè sa ankò. Premyeman, kite telefòn nou lib paske anpil fwa nou konn fin fè sa, epi menm telefòn sa a, pandan l nan pòch nou l sot tonbe, l pèdi, yon lòt moun jwenn li, epi videyo sa a l jwenn yo nan telefòn nan, ebyen li pibliye yo. Kounye a w pa ka di anyen paske tout vye videyo sa yo te deja sou telefòn nan, ebyen l jwenn li kòmanse pibliye l bay zanmi, bay zanmi, bay zanmi, epi lemondantye pran l, epi sa w tande a rezo sosyo kòmanse ap fè kòb avè l. Mezanmi, an nou pa kite sa pase nou. Ann trè veyatif avèk dosye sa. Kesyon, w ap pran videyo mennaj ou, w ap pibliye l. Alò, poutèt jalouzi, w ap pibliye l pou e pèmèt sosyete an gade fi sa mal. Men pa bliye ou te ansanm avèk li, ou te konn ap fè bèl ti foto, ou te konn ap fè bèl ti womans. Wi, ou blaze fi an, men ou blaze tèt ou, paske tout foto, videyo ou te konn pran ti plezi ansanm avèk li yo, ebyen yo la, yo poste, pèp la toujou wè l. Fò nou pa kite jalouzi pote nou ale, mesye, pou nou pa fè sa. Ebyen, demwazèl sa a, li menm li prèske touye tèt li. Bon, nou pa konnen ki sa k pral pase, paske li santi sa pa bon pou li menm. Li santi, gade, li pa egziste nan mond lan ankò. Ebyen, mezanmi, sa tris. Sa vrèman tris. Men, ou konnen nou la nou menm, nou pa la pou nou antre nan zen. Men, depi nou gen jwenn zen an, n ap pote l pou ou. Èske nou la? Velody pa la pou l antre nan zen moun. Men, depi l jwenn zen an, l ap pote l pou nou. Epi pou l kapab ba nou konsèy, paske Velody li menm, li se papa konsèy. Yon lòt kote, demwazèl la li menm, non sèlman li te gen mennaj li, ebyen demwazèl la li menm, li te genyen fi parèy li, li te konn ap pran ti plezi. Èske nou la? Demwazèl la li gen fi parèy li, li te konn ap pran plezi, ebyen mennaj li a vin rankontre avèk videyo kote li t ap bo avèk yon fi parèy li, yo t ap pran ti plezi yo, ebyen jalouzi moute tèt mennaj li a, li oblije pibliye foto kote l ap frape avèk manzè, poutèt pou l fè lòt mennaj fi a e fache, ebyen pou l kapab demigre demwazèl la. Ebyen n ap gade foto sa li menm, sa se kote demwazèl la li menm, jounalis la, li te konn ap pran lòt ti plezi l ansanm avèk e fi parèy li. Poutan, li se moun legliz, li ap chante nan koral, l ap chante legliz, l ap bay glwa, e l ap travay pou peyi an, li se yon jounalis. Men videyo kote li konn ap pran ti plezi l ansanm avèk yon lòt fi parèj li. Mezanmi koze anpil e jalouzi moute tèt nèg la. Genlè jan nèg la te konn jwenn ti afeksyon l, li te konn jwenn ti plezi l, li vin pa ka jwenn li konsa ankò, paske lòt fi a li menm, ou konnen fi yo pi e hat nan kesyon bagay sa yo. Ebyen lòt fi an li menm li pa bay tan e pou demwazèl la pran plezi la mennaj li ankò, ebyen mennaj la li menm li chwazi pibliye e videyo kote l konn ap pran ti plezi l jwe match li avèk demwazèl la, ebyen pou l kapab sal imaj demwazèl la. Daprè mwen menm, ta sanble e depi demwazèl la fin jwenn ansanm avèk e lòt tifi an l ap pran ti plezi l la, li genlè te tou kite ansanm avèk mennaj la, li genlè te tou mande l kite, ebyen genlè se sa ki koz videyo a, misye chwazi pibliye videyo li menm k ap jwe match, k ap frape pilon ansanm avèk demwazèl la. Medam, lè nou konnen nou se yon pèsonaj piblik, lè nou konnen nou se moun legliz, anpil je fikse sou nou, nou gen kèk bagay nou pa dwe fè. Ok, nou gen kèk bagay nou pa dwe fè, fòk nou toujou met nan tèt nou, an retou, si nou fè yo, men sa k ka pase. Premyeman, jounalis la pran yon so kote mennaj la pibliye videyo kote yo t ap jwe match. Dezyèmman, yo pibliye videyo kote li menm avèk yon lòt fi t ap pran ti plezi. Mèsi, se ti zen sa m te pote pou nou. Babay.